Ti mesye, m tande kri nou nan kòmantè yo k ap mande m mesaj bonjou, mesaj bonjou, man. M konnen mesaj bonjou se youn nan eleman ki trè trè enpòtan, konprann, pou voye bay yon ti fanm w ap koze oubyen yon ti fanm ou renmen avè l deja k ap fè, yow, ti fanm sa pa ka pase yon moman san l pa panse ansanm avè w. Ou ka menm arive renmen avèk yon ti fanm ou fin voye yon mesaj bonjou ba li, ou t ap koze ansanm avè l, ou wè l arive reponn ou renmen l, di w, bon, li deside pou l renmen ansanm avè w, man. Tèlman ti mesaj bonjou yo pwisan, baz. Se pa mesaj kòniyon nèg yo ap voye deyò a k ap fè w parèt dezespere devan fanm nan non, baz. Konprann, m ap pale de bagay nòmal, bagay vrè gentleman ki gen estime de soi, man. Ou wè sa m di w la, wi. Mesye, pran san n gad videyo a jiska lafen, paske m pral ba w 3 bèl ti mesaj bonjou pou voye bay yon ti fanm w ap pale ansanm avè l oubyen yon ti fanm ou renmen avè l, k ap fè ti fanm sa santi, konprann, li p ap jwenn yon lòt nèg tankou w, frè m. Ou wè sa m di w la, wi, man. Alò, mesye, alò n ap di w kontinye poze kesyon nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m, just DM mwen sou Instagram. Epi san pale anpil, ann ale byen rapid, ti mesye. Tande, ti mesye, nou pa ka pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la, man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo, man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou p ap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne, ok. Ann avanse. Yeah, jan m di n nan, man, mesaj bonjou se youn nan eleman ki trè pwisan ki ka ede w arive renmen a yon ti fanm w ap koze. Paske pa bliye kèlkeswa moun nan lòske yo fenk leve le maten, man, se nan telefòn yo yo toujou ale avan anpil fwa. E ou ka imajine w voye yon bèl ti mesaj bonjou ba yon ti fanm baz lòske l fenk leve le maten, kòm premye bagay ki pral rantre nan lespri l, ke l pral fè konesans avè l pou jou a. Yow, sa ap fè w jwenn anpil rezilta ansanm avè l, frè m. Premyèman, ou ka di ti fanm nan yon bagay konsa. Maten an m leve, m tonbe chèche tout kote nan mezon an pou m konn kibò w ye. Tèlman lespri m ap plede mande m kijan w leve maten an, beb. Se kounye a m reyalize mwen avè w pa t dòmi menm kote. E sa ba m yon enèji ekstraòdinè pou m ekri w ti mesaj sa, tèlman m pa ka tann ankò pou m konn kòman nwit ou te ye. Alò, bonjou mi amor. Yow, mesye, m pa ka imajine kòman ti fanm sa pral santi l aprè ke l fenk leve le maten, l pral dekouvri nan telefòn nou voye yon bèl ti mesaj konsa ba li, man. Konprann, ou ka imajine w moun lakay ti fanm sa pral panse se yon bagay, se yon maji yo fè pou li, tèlman l ap souri pandan jounen sa a wi baz. Paske otan de fwa ke l ap panse avèk pawòl sa yo ki gen nan ti mesaj sa baz, m garanti w man, se otan de fwa ke l ap souri tou frè m. Wè sa m di w la wi man. M p ap opine twòp sou mesaj yo paske se lòske nou pratike yo epi aprè sa n ap ba m nouvèl, n ap di m kòman rezilta a te ye man. Ann pase avèk dezyèm ti mesaj la, ou ka just di fanm nan yon bagay konsa. Depi m leve m poko tande vwa w, se tankou yon machin ki pa gen gaz. Se sa k fè m vle fè kè m tounen kay pou w ka vin abite ladan l boo. M pa ka tann non baby pou m tande vwa w k ap vin rechofe motè m. Koz se sa ki pou ede m pase yon jounen avèk jwa. Tèlman prezans ou nan vi m fè m briye menm lè m te nan fè nwa boo. Alò bonjou ma meilleure. Yow, mesye, m p ap opine twòp sou mesaj yo jan m di n nan men. Eseye voye yon bèl ti mesaj konsa ba yon ti fanm. W ap sezi wè kantite efè, kantite dega, konprann, ki enpak ke sa pral fè nan ti fanm sa e kòman ti fanm sa pral vin dodo nan bra w, zye fème, baz la p abandone l nan bra w, man. Ou wè sa m di w la, tèlman pawòl yo pwisan, konprann, fason w di mesaj yo. Otan de fwa ke w te ka voye voice bay ti fanm nan avèk yon mesaj konsa, nan yon mesaj konsa baz, se otan de fwa ke w t ap jwenn plis rezilta toujou, frè m. Ti mesye, m pa vle al twò long ak videyo sa, man. Epi n ap tou di w, m sere twazyèm grenn mesaj la pou nou, epi n ap tou di w a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Ciao!